kiyè san bèf sou non tèl moun, pa okipe w, w ap tonbe pipi ou mouri. Li ba w yon kiyè san pijon sou non tèl moun, ou tonbe pipi ou mouri. Bondye beni w wi legliz la. Bondye beni legliz la. Donk, piske se nan konba n ye, piske se nan peyi e chas a lòm nou ye, nou pral fè siksè. A? Ou djòpò ou pa sou sa. Nou pral fè siksè. Batay kont batay. Bondye beni w. Medsin kont medsin. A? Ou pran yon kiyè san sou non m. M ap ba w gòje san Jezi sou non m. A yon blag la. Dènye tan l ye, tout moun tchak. Dènye tan fewòs, tout moun fewòs. Amèn alelouya. Ou fewòs, m fewòs. Ou tchak, m tchak. Ou an dife, m an dife. Lapè avèk legliz la la. Lavi m m ap defann. Amèn alelouya. M pa gen chèf, m pa gen responsab. Mwen k pou defann tèt mwen. Bondye beni legliz la. Ann di le sang de Jésus. Demon sa li rele Blan Richard. Se li k ap fè ravay Pòtoprens. Si l vle rive bò isi a, l ap gentan jwenn gon pen anndan w. Machata mahot. Menm lè ou pa ta ka patisipe, Bondye beni w, voye lespri w bò tab la. Lespri w a patisipe. A? E lafwa l ye wi. M gen dwa pa ka bwè ven an, men m ap fè lespri m bwè l. Bondye beni w. Kounye a, m ap tann Blan Richard avèk yon dimansyon sentsèn anndan m. M ap tann Ti Talbè avèk yon dimansyon sentsèn anndan m. Lapè avè w. Ann di alelouya. Ann di alelouya. Sonje lè Jezi alakwa. Amèn. Lè yo pèse kò Jezi, Bondye beni w, san soti dlo soti. Men kan y al kase de jenou l, Jezi gentan ale. Nanm nan gentan detache. Bondye beni w. Bondye beni w. Paske zo sa yo pa gen dwa brize. Amèn. Donk m konprann ke si m manje kò Seyè a, ann di alelouya. Ann di alelouya. M ka vin gen mwèl nan zo m. Amèn wi, m vin gen mwèl nan zo m. On nèg, amèn, m ka pase nan lari a on nèg ou rale on galil. Zo m gen twòp mwèl Jezi ladann. Amèn. A? Genlè e pase e kote m e kote m batay la k fè e konsa m wè l. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. M gen vyann Jezi nan vyann mwen. M gen san Jezi nan san m. Ka amèn alelouya. Menm jan zo Jezi pa t ka kase. M ap mete mwèl nan mwèl, amèn wi, mwèl Jezi nan nan tout zo m. Ann di glwa a Jezi. Ann di glwa a Jezi. Kriye amèn alelouya. Ann di amèn alelouya. Ann di glwa. Gen moun nan fen ane a la k pral renouvle kontra yo. Yo pral renouvle alyans yo. Jodi a se dimanch 12. N'est-ce pas? Jodi a 12. 10, dimanch 10. Bondye beni w. Ann di le sang de Jésus. Dimanch 10. Donk sa vle di gen moun k pral renouvle kontra yo. Gen nèg la li te fè alyans, se avèk yon kòk li te fè l. Li gen gad li sou li, se yon kòk. Donk li pral renouvle alyans lan, fò l touye yon kòk. Aprè sa, li bwè san l. Konprann? Epi pou l renouvle gad li. Bondye beni w. Amèn, amèn. Se vre nou nan dezyèm dimanch nan mwa a. Men pa kont, alelouya. Amèn, amèn. Alelouya. Devan Bondye, chak jou konte. Gen jou ki plis spesyal pase lòt. Men chak jou konte. Il suffit que w dans la présence de Dieu. Se sa fè pawòl la di, vrè adoratè yo. Kòman y ap adore? An espri e an verite. Lapè avè w. Lapè avè w. Se vre, nimewolojikman palan, gon bagay lè w fè l nan, amèn, nan nimewo, li gen plis enpak, li gen plis pwa. Bondye beni w, wi. Paske w fè l daprè nimewoloji. Men, amèn, alelouya. Si n ale nan espirityalite, Bondye pa gen jou, Bondye pa gen dat, Bondye pa gen mwa, Bondye pa gen ane. Tout jou se jou Bondye. Tout mwa se mwa Bondye. Tout dat se dat Bondye. Tout ane se ane Bondye. Ann di alelouya. Ann di alelouya. Pen de pwopozisyon nan prezans Bondye. Èske, amèn, èske w pi, èske w pwòp, èske w prepare ase? Si w fè 2 jou la deja, nan twazyèm jou a, m pa kwè pou w pa ta prè. A? Bondye beni w wi. M pa ta kwè pou w pa ta mete yon so sou 3, amèn, sou 3 jou sa. Pou mete yon sele sou gras ou resevwa. Bondye beni w. Ou poze yon sele. E m ta renmen pastè fè yon priyè, menm lè, amèn, menm lè tout manm legliz la gen dwa pa ka patisipe, men pou Sentsèn nan mete sele pou tout moun pa nou yo. Ban m ba w revelasyon, pas. Ou konnen, anpil fwa, m gon seri de fidèl ki konn fè m yon seri de bagay. M konn pa okipe yo. Konn pou ki rezon? Lè m gade m wè Jezi, ki lè l pral voye Jida nan kwen, jis lè Satan rantre nèt nan tèt Jida. Epi Jezi pral rele l nan Jan 17, le fils de la perdition. Li voye l ale nèt. Apre sa, li di, Papa, tout sa w te ban mwen yo, men yo la. M pa bezwen yon grenn, sèlman le fils de la perdition. Bondye beni w. Epi m di, ah, ok. Mentnan, si chak fidèl pou m gen nan legliz mwen, m fè yon 3 jou jene, men m pa ka kite l pase konsa. M pa ka kite l tounen dans le monde. Se 3 jou jèn m te fè pou l ka vini. Pou m kite w tounen dans le monde konsa. Non, gon gras ki t al chache w. Amen. Non, m pa ka kite dyab pran w konsa, monchè. E 3 jou jèn mwen an? Hein? E 7 jou jèn nan, e 2 jenou m ki t ap kòde a, pou m kite w ale konsa? Bon, se yon gras m te voye al chache w. Men depi Bondye gentan voye w ban m, kit ou te nan, ou te nan ba, e, kòman yo konn di, nan bèje a, ou frape tèt ou kon, ou frape l kon djòpò, tèt ou k ap kase, men w pral nan syèl ban m. Amen. Kriye alelouya. Alelouya. Ann di le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Ou pa konn gen bèt ou mete nan kloti, lè l ap bat kò l pou lè si la soti deyò. Gen moun se konsa l ye wi. Ou fin voye Lespri Bondye al chache l, li fin vini. Aprè sa kan l vini l bat kò l, li pli souvan pase. Okipe l tande. Paske se brebi w Jezi ba w. Si l pa vle ale avèk de pye l nòmal, l a ale a yon sèl, l a ale a 100 je. Men w ap sove ban m. Amen. Sa se yon enperatif. Bondye beni w. Amen. Jezi di m pa pèdi yon grenn. Li bay Bondye yon bon rapò. Ann di alelouya. Ann di alelouya. Donk si se jene n jene pou Bondye voye sa l voye a, se vèy de nwi n fè pou Bondye voye l, enben ne pou n tou kapte l. Ministeryèl samdi a, wi. Nou tande pastè yo? E Jezi m te di voye pou nou. Nou di Bondye ajoute sove, ajoute sove, epi sove a vini pou l ale, nou pa wè se dyab ki rale l? Ki moun ki ta nan yon levanjil konsa ki ta renmen al deyò a? Adje legliz. Nou pa se yon demon k parèt li bouche je moun nan. Moman ta demon l bouche sans li. Li fè l pèdi vizyon espirityèl. Li fè l pèdi glwa a Bondye. Menm jan Adan pèdi glwa a. Epi l al kache. Bondye beni w. L al kache. E pandan l al kache a, Bondye rele l. Où es-tu? Kiyès li fè l al kache? Se sèpan ansyen an wi. Se li k pase nan Èv, epi Èv pote fwi a. Epi kounye a, imedyatman Adan fin manje fwi a, kounye a bagay la chanje. Gen de fwa gen moun se nan dòmi, ènmi an vin anvoute l. Li fè l manje yon vye manje. Menm kote l fin manje vye manje a, bon li pa vle wè manmas. Li fè yon vye kwazman. Pandan l vye pran vye kwazman, kounye a l tou gen pwoblèm avèk vin nan sèvis. C'est un ennemi qui a fait cela. Amen, alelouya. Bondye beni nou wi. Donk m ta renmen nou mete aksan sou sakrifis nou yo. Se jene m te jene pou w nan levanjil. Amen, alelouya. Gon jèn fi, dyab fè yon plan pwostitisyon sou lavi l. Kounye a la, m pale avè l li pa tande. M priye avè l li pa ranje. Epi kounye a, mwen, sa e santiman bèje m k ap degaje la wi, lapè avè w wi. M pa di pou tout moun gen menm jan avè m non, paske mwen m se yon bèje pur. Amen. Donk, m jene, li pa, m priye, m chita, li pa tande. M di pa gen pwoblèm. M di w wè, ou pral soti nan lari a la, nan jou yo la, depi w pa ranje pye w, m ap chante antèman w. Pandan l ap pase Dèlma 2 konsa, yon bwat, gwo gwo bout bwat yo. Bwat la pase sou de pye l. Epi l ap gade, l ap gade kò bwat la konsa, brrr. Epi kawoutchou yo pase sou de pye l. Li di, pa, li di, m pa konn sa k fè m pa mouri menm. Epi depi lè sa, l pran ti sapat li, li nan tout sèvis. Li nan tout sèvis. Mwen, bon, depi se mwen kite Jezi met lapat. M pa konn pou pastè Bill, men depi ou te kite m, ou di m, e, voye, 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 e pastè Sylvie priye avèk. Depi e mwen k met lapat sou ou pou sove, frè. Si w pa al an bon amou, ou pral an gwo ponyèt wi. Amen. Amen. Ann di le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Ann di le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Kriye amen, alelouya, glwa. Amen, alelouya, glwa. Ann di amen, alelouya, glwa. Amen, alelouya, glwa. Donk, si nou te konn gaspiye sakrifis nou yo, pa gaspiye yo ankò. Amen. Si n te konn pran jèn nou yo, malgre n te jene pou moun nan te nan levanjil, nou te priye, n te fè vèy de nwi, n bat vèy de nwi, epi n wè dyab vini pou l kouri avè l. Nou te konn kite sa. Gen defwa m ba yo fil mòl. M kite yo ale wi, paske m ba yo fil mòl, epi aprè sa m al kot Bondye. Epi m pran m mancheno nan prezans Bondye la. Ou fin pyafe, pyafe, ou ki bon, bon lè w ap wè w te w poze. Pase m ba w kòd la long pou w ka kouri jan w vle. Men w mare, ou jouke. Bondye beni w. Amen. Pou fè levanjil se serye. Kriye alelouya. Alelouya. Gon yon dam ki di konsa, li di bon mwen menm m pa konn sa k pase m menm non tout sa m fè pou m kite legliz la m pa kapab. Li di mwen k te priye avè w. Kriye le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Ann di le sang de Jésus. Le sang de Jésus. M pa gaspiye konsekrasyon m. M pa gaspiye jèn mwen. M pa gaspiye tan m pase nan prezans Bondye pou fidèl. Non, m pa nan jwèt sa. Bondye beni w. Amen. M pa nan jwèt sa menm, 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 menm avè w. Kriye alelouya. Alelouya. Sa fè n pran san nou, n pran tan nou pou n chache Bondye. Donk, amèn, alelouya. La grâce de Dieu nan yon pen. La grâce de Dieu nan yon pen. Nou wè ki enpak li pral fè. Lè, amèn, lè pen sa fin tonbe nan vant Jida. Amèn, Jida pa wè lòt bagay, se vann Jezi. Menm lè aprè sa l tounen nan bon sans li, men Satan pa ba l kote pou l repanti. L ale l pann tèt li. Pen an fè Jida. Bon, m ka itilize ekspresyon sa wi. Pen an fè Jida fou. Jida pèdi tout bon sans. Li delabre l, lapè avè w. Li sekwe Jida. Li retire Jida nan bon sans latè. Amèn, alelouya. Donk, amèn. Tout moun k ap fè, amèn, k ap fè sentsèn tout bon vre, w ap wè, e kòmsi lè w ap viv, si w ap reflechi tèt ou, e kòmsi w ap wè gon seri de sans, tankou ou wè lòt moun gen yo, men ou menm, w ap chache e kòmsi w pa wè yo. Gen defwa menm ou menm ou konn pa konprann tèt ou non. Bondye beni w wi. Pen fè moun dwòl wi. Bondye beni w. E kòmsi w distrè yon kote. M pa konnen. Tankou pou moun ki konn fè vizyon, ou ka rete konsa epi ou santi w ap viv Jezi, ou wè ou wè yon bagay nan twòn Bondye. Men mwen m konn kanpe konsa. M pa wè vizyon, men m rete konsa nan zye lafwa m santi m ap viv Jezi wi. M ap viv le trône de Dieu. Lapè avè w. Lapè avè w legliz la. Pen an li fè w dwòl. Men sentsèn ou fin fè w vin dwòl. Pawòl ou dwòl. Karaktè w vin dwòl. Yon chanjman rapid ki opere anndan w. Amèn legliz la la. Gon bagay ki fèt amèn amèn. Ekstraòdinè. E pa bliye, le corps de Jésus pa sou latè. Le corps de Jésus dans la gloire. Jezi pa nan laglwa sèlman espirityèlman non, Jezi nan laglwa ak tout kò l. Amèn alelouya. Donk Jezi nan laglwa avèk kisa? Avèk tout kò l. Donk sou latè, Kris ban n yon reprezantasyon. Men aprè konsekrasyon, se yon lòt bagay. Bondye beni w. Se yon lòt bagay. Lapè avè w. Amèn alelouya. Nan yon sentsèn. Amèn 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 amèn. Gon aba chaka mana kona w. Gon amèn. Gon bagay m te pèdi. M ka m ka amèn m ka retwouve l. Gon alelouya. Gon amèn amèn. Gon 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 nivo k t ale. M ka rejwenn li. Amèn wi legliz la la. Gon amèn. Gon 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 alyans m te siyen ak Bondye. Epi m te vle brize alyans lan nan yon sentsèn. M ka renouvle alyans lan. Kriye alelouya. Alelouya. Ann di alelouya. Alelouya. Ann di amèn alelouya. Amèn alelouya. Ann di amèn alelouya. Amèn alelouya. Kisa ki kache dèyè yon pen? Men yon seremoni relijyez ki fè pen gen tout valè sa yo nan chak seremoni relijyez. Ki fè pen fè tout enpak, tout dega sa yo. Byenke prèske tout sa yon moun itilize nan lanati, yon espirityalite kache dèyè l. Men pen an, n ap wè Bondye pran l, Jezikri pran l, amèn, pou, alelouya, pou l renouvle yon alyans etènèl ansanm avèk lòm. Bondye beni w. Bondye beni w. Kriye alelouya glwa. Ann di alelouya glwa. Si lè yon nèg fin bwè san yon kòk wouj, ogou monte nan tèt li. Bondye beni w. M pa ka pran kò Kris pou m rete senp. Si lè yon nèg fin bwè yon san kòk, ogou feray monte l rapid. Paske ogou feray santi l jwenn manje. Li santi l jwenn yon bagay. Bondye beni w. Amèn alelouya. Donk lè lespri m patisipe nan repa sa a, kò fizik mwen pati amachataw mela kòmbalako mela hota kimbalaha mela kabala eta onde balahota sebela kona yadisha zebele onda yada ayakela ola ya.